Rezo sosyo yo gen anpil entoksikasyon, men tou, anpil nan enfòmasyon nou wè yo se verite. Kowonaviris ap fè anpil dega nan mond lan. Nou menm ann Ayiti, nou pa privilejye. Se pou sa nou dwe fè solidarite pou n fè fas ak li. Nan aplike tout mezi sanitè yo, nan lave men n souvan, nan mete mas epi evite foul moun, nan evite met men nou nan bouch nou, nen nou ak zye nou san nou pa dezenfekte l oswa lave l ak dlo ak savon pandan omwen 20 segonn, nan ranfòse sistèm iminitè nou ak bon pwodui lokal, nan respekte mezi Leta mete pou chak moun kanpe a 1 mèt 50 de yon lòt, nan respekte konsiy sekirite lapolis yo, nan chèche enfòmasyon nan bòn sous pou n pa pran nan entoksikasyon, nan pa stigmatize pèsòn si n ta konnen li gen kowonaviris, nan kontakte MSPP prese prese si n ta santi n gen siy ak sentom yo. Kowonaviris pa politik. Lè w pwoteje tèt ou, ou pwoteje fanmi w ak zanmi w. Lè w pwoteje fanmi w ak zanmi w, ou pwoteje tout on popilasyon. E lè w pwoteje tout on popilasyon, ou pwoteje tout mond lan. Ann met ansanm pou n kwape kowonaviris. Yon mesaj Fondasyon Doktè Louis G. Lamothe.